Hello guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, tout fanatik GG Production yo. Bon, m di nou, bon, fò m salye nou, m pa ka pa salye nou, konprann? Konprann? Bonswa ou bonjou, konprann, fò m salye nou, paske se gras a nou menm ki pèmèt nou nan nivo nou ye a la, k ap ede nou avanse tou. Bon, jodi a, nou pa vin fè yon gran dyalòg, yon senp ti dyalòg, ou konprann, se sa k fè videyo a p ap dire anpil. M kwè l a di yon 2 minit, 1 minit tou, ou konprann? Sa depan, ou konprann? Menm si dyalòg la pa anpil vre. Bon, jodi a, nou vin fè yon ti pale de chanèl la, paske nou gen kèk ti chanjman nou pral fè nan li. E ki an palan de sa, menm si de non chanèl la, nou pral chanje, ou konprann? E nou pral retire GG Production an ki l ap vini, ki k ap vin si non an se Planèt Ciné Créole. Ou konprann? Planèt Ciné Créole se non sa ki pral prezante tout feyton nou yo. E se li k ap ni sou YouTube tou, ou konprann? Paske nou di nou pa ka fè yon bagay san nou pa avèti nou, ou konprann? Paske se gras a nou menm ki pèmèt nou ye nan nivo sa, ki pèmèt nou ap avanse, k ap ede nou grandi tou. Nou pa ka annik voup pou nou chanje non chanèl la, epi annik lè nou gade pou nou wè se yon lòt pwodiksyon k ap prezante feyton yo, epi pou nou wè, e lè nou gade sou YouTube tou, se yon lòt non, paske m wè sa p ap bèl, sa p ap fè sans, ou konprann? Paske fò nou gen respè pou fanatik yo, paske se fanatik yo ki pèmèt nou avanse, k ap pèmèt nou tou rive nan nivo ke nou bezwen an. Se gras a nou menm. Nou di nou pa ka fè yon bagay san nou pa konnen, san nou pa avèti nou. Bon, m di nou mèsi anpil a tout sa ki abone yo, a tout sa ki pa abone yo tou. M kwè tout moun ki poko abone ak chanèl la, m kwè, m konte sou nou. M renmen nou anpil, m kwè n ap ban nou love la kanmenm. Menm si nou poko fè sa, men m kwè, m konte sou nou, n ap ban nou grenn love la, paske se sa k ap ede nou avanse. Bon, m di nou, kontinye pataje videyo nou yo, epi envite lòt moun tou pou abone avè nou, pou nou ka grandi plis. Paske se youn nan pi gwo mwayen w ap ede nou avanse, k ap ede nou rive nan nivo nou bezwen rive a. Paske se youn nan pi gwo bagay ou fè pou nou la, ou ban nou yon grenn abone. Epi lè nou gade lage videyo yo, toujou ban nou yon like, kite yon kòmantè pou nou. Paske se tout mwayen sa yo nèt k ap ede nou. Bon, m konte sou nou. Se pa tèlman gran dyalòg, m konte sou nou. Ban nou love la, envite lòt moun. Non chanèl la ki pral se Planèt Ciné Créole, k ap prezante tout nouvo feyton nou yo, k ap ni sou YouTube tou. Lè nou wè nou lage yon feyton, lè nou wè nou lage yon videyo, pou nou pa di, ah, m pa rekonèt chanèl sa, ou wè sa, ou konprann. Pou nou ka gentan di, ah, yo te avèti m wi, se non sa, ou konprann. Bon, mèsi, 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 mèsi anpil. M vrèman remèsye nou, anpil love pou nou. Kontinye ban nou love la, kontinye sipòte nou. Ke Bondye pwoteje nou pandan tout lavi nou. Ban nou love la, ban nou love la, ban nou love la, respè pou nou. Bon, ok, n ap wè ankò nan nouvo feyton nou yo, ou konprann. One love, one love. M kwè nou ka bout la, m p ap tèlman di plis toujou. Tchaw!